Ok, mwen di bonswa avèk tout fanatik 100% boul malatching yo. Dakò? E jodi an, mwen pa gen ti boul sa yo pou moun k ap gentan al jwe. Dakò? Nou gade la maten an, tchèk la te ba nou 95. Wè, li bay 59, 59, 59. Ok? Men pou sware a, men ki boul ki mwen renmen pou sware a. Mwen renmen 81, ki make la. Mwen renmen 17, kote ki la repete 71, li bay 71 17. Dakò? Epi anplis tou, m bay 79, ki se boul Florida. 79, ki gen chans pou Florida. La, m di nou pou nou siveye 29. E 29. Ok? M siveye 29. Men kòm boul ke m plis asire, se 3 boul sa yo anlè m plis asire. 2 boul sa yo anlè. Tankou 81, epi 17. Sitou pou 17 menm, 17 menm. Se boul ki genyen 90% chans sòti jodi an. 17. Li gen 90% chans sòti. Ok? Nou gen 17. Dakò? 17 se boul ki gen 90% chans pou fè jodi an. Ok. N a gade ke m di nou, 79, se boul ka sòti nan Florida. Se pa sa non. Sa se maten an ke m te prepare afich sa yo pou m te bay. Ok. M di nou gen 79 ki gen chans pou sòti nan Florida. M genyen 81 ki se boul New York. 71 oubyen 17 se boul New York. E anplis tou, nou gen 59 maten an ki te fè premye lo nan New York, ki se 95, 395. Nou gen 60, 05, ki pa move boul, men m pa renmen l, m pa pran l pou sware a. Nou gen 29, ke n ap pran. Si n ta bay 3 boul New York sèlman, n t ap sèlman bay se 81, 17, 29. 3 boul New York sèlman. Men kòm m bay New York, Florida, ki fè ke m bay 79. Pa gen pwoblèm si toutfwa ke youn nan boul sa yo ta fè lo pou Florida. Tankou 81, 17, 29. Men, mwen plis asire se boul New York yo ye. Dakò? M di se 81, 17, 29 pou New York, epi 79 pou Florida.